Cher ami, mwen salye w dans le nom de Jésus-Christ. Se pastè Gregory Toussaint. Samdi dènye, nou te gen yon tan de priyè pou Ayiti. Nan moman de priyè sa a, nou te deside leve devan Bondye tous les artistes haïtiens, chrétiens et non chrétiens. Diran moman de priyè sa a, mwen te bay yon ilistrasyon de yon konsta ke m te fè nan yon otèl. Malgre m pa t site non pèsonn, detay yo te pèmèt moun devine kiyès. Konsekamman, li te inapwopriye. Lòske kèlke zanmi atire atansyon m sou sa, mwen rann mwen kont ke sa merite yon ekskiz. Donk, mwen deja rele Shoubou e mwen prezante l ekskiz mwen pèsonèlman. Kounye a, mwen vle prezante ekskiz mwen a Tabou Combo e a tout moun ki te santi ke yo te ofanse. Kòm nou te di, remak sa yo, yo te fèt nan kad priyè ke nou t ap fè pou les artistes haïtiens. Videyo sa a, nou mete l disponib pou ou, ebyen sou paj YouTube nou an. Nou anlve pati ki ofansiv la e nou ankouraje tout moun, ebyen pou al gade videyo sa a. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, bye bye. Moun Broward, Palm Beach ak menm moun Miami-Dade tou, pa gen okenn rezon pou nou kite maladi trakase nou. Yon gwoup pwofesyonèl medsen ayisyen ki gen anpil ane eksperyans chita nan Dove Medical Center, 2901 West Oakland Park Boulevard, Suite A, 4 ak 5, pare pou soulaje epi elimine maladi pou nou, sitou nou menm ki kòmanse pran ti laj. Doktè Dorval, Doktè Labissière, Doktè Gaston ak yon pakèt lòt gwo pwofesyonèl lasante ankò bay maladi defi antre oubyen rete sou nou. Ou menm ki soufri tansyon, dyabèt, kolestewòl, enfeksyon, maladi poumon ak lòt ankò, pa ezite pase nan Dove Medical Center, 2901 West Oakland Park Boulevard, Suite A 4 ak 5. Nou menm mesye ki gen ti pwoblèm teknik, pa kouri fè jibile nou. Nou ka fè gòl toujou. Al jwenn espesyalis yo nan Dove Medical Center. Dove Medical Center aksepte Obamacare, asirans Ambetter, Sunshine, Medicare, Medicaid ak anpil lòt ankò. Ou pa gen asirans? Pa enkyete w. Yo gen plan espesyal pou ou ki kòmanse apati 20 dola sèlman. Rele Dove Medical Center kounye la nan 954 510 36 83.